Kisa dosye a ye? Rosemond Jean pa t rate moman an pou pase pran ansyen premye minis Claude Joseph ki deklare douvan jij lakou dapèl ke l pa t okouran ansyen prezidan Jovenel ta pral mouri. Rosemond Jean avwe l t al pale sou sa ak Claude Joseph yon mwa anvan yo asasinen ansyen prezidan. Ann al gade e tande pou plis detay. Di Sanon ki atake m, ki di si l jwenn Rosemond Jean, l ap bat mwen, li rele Rosemond Jean ti chyen sa, men mwen di Roody Sanon, pito m chyen 1000 fwa, m pa Roody Sanon yon fwa. Paske yon chyen nan gran salon, si w konn jan w trete chyen w, se yon bagay ki gen yon gwo repitasyon. Normil Rameau konnen pi byen pase m, John Colin Morvan fèmen nan lapolis pou l te vin pou l te vin polisye. Li te renmen polisye. Gen youn nan nèg ki fèmen yo, ki bliye yon, ki mete yon telefòn sou yon tab, l al pipi. John Colin Morvan gentan pase, l pran telefòn nan. Se pou sa John Colin Morvan pa polisye jodi a. Ò se John Colin Morvan sa ki vin ap pale, ki di Rosemond Jean, kòm lansè dalèt, Rosemond Jean nan vòlè kay Dèlma, nan vòlè kay moun Dèlma. Li pa t gen moun ki pale avè l, donk li pa t okouran de asasina a. Men ou menm ou di ou pale ansanm avè l. Ant ou menm avèk li, kiyès k ap bay manti? Ke m mande Bondye m pa rive lakay mwen. Ke yo asasinen m nan wout pandan m prale lakay mwen. Se mwen k chita nan biwo Claude Joseph, m al pale avèk li sou asasina Jovenel Moïse. Rosemond Jean, frè l. Ok? E lè sa tout manm kabinè yo wè m rantre, m al pale a Claude. Claude pa ka di pa gen moun. Bon, si Claude gen tout done sa yo, sa vle di Claude pa gen anyen an tèt li kòm konpetans. Si pou asasina yon prezidan ap vann nan tan, sou tout mache Petyonvil ap ligide, epi ou menm ou premye minis ki gen mwayen nan men w, ou pa okouran, sa vle di ou pa t nan plas ou. E si w pa t nan plas ou pèmèt ou jwenn yo, yo jwenn ou la, fò l peye pou sa. Si lakou ta konvoke w, yo ta pwopoze w pou w fas kare avèk Claude, w ap kanpe anfas li pou di sa? Kòman di l? Bon, m pare pou m kanpe anfas. M se premye gwoup moun, òganizasyon ki depoze plent nan pakè kont X sou asasina Jovenel Moïse wi. M pote plent avan fanmi Jovenel nan pakè wi. E pa sèl, nou pare pou n fè tout batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis. Mwen menm pèsonèlman, yon mwa avan asasina Jovenel Moïse, m al chita avèk premye minis Claude Joseph sou asasina, sou menas ki pandye sou tèt prezidan Jovenel. Mwen Rosemond Jean, e m disponib, m vivan. Mwen gen dwa, mwen gen dwa padone moun ki vin touye Jovenel. Men m pap padone moun ki te la pou te sekirize Jovenel ki kite yo touye Jovenel. Se nòmal tout moun gen dwa anvi touye yon moun. Men gon gwoup moun m angaje avèk lajan peyi a. Konprann byen. M vle pale pou moun ki ka konprann, konprann. Sa vle di, mwen gon chyen, m ba l manje 24 sou 24 nan lakou m. M pran swen chyen an pou kòm gadyen lakou a. Si yon vòlè rantre anndan lakou a, se pa tiye l tiye chyen an. Epi l rive, l rantre, l pran sa l te bezwen an, l soti. Se swa l bay chyen an manje, chyen an chita ap manje, l pa fè travay li, ou di mwen chyen an konn moun nan ki vin touye. Sa vle di nan ka Jovenel Moïse, se pa Kolonbyen yo dabò m ap chèche. Men m ap chèche kote CSPN, kote, sa vle di CSPN Jovenel ki te la sou Jovenel Moïse lan dwe reponn pou konplisite ou enkonpetans yo nan kad asasina Jovenel Moïse. Paske si mwen menm ki pa anyen ditou, kòm senp sitwayen, mwen okouran gon pwojè, gen yon plan makab pou asasine koup prezidansyèl la, mwen pa gade l pou mwen, m al rankontre premye minis lan nan biwo l, mwen di PM, gon bagay la fò nou tande l, fò w tande l, piske prezidan an pran n alalejè, men ou menm antanke chèf CSPN, yon nèg ki fè w minis afè etranjè, yon nèg ki fè w anbasadè, men Bondye tande m, m di PM Claude, mwen rekonèt ou depi w INAGE n ap batay. Prezidan fè w minis afè etranjè, anbasadè. Jovenel pa konprann dimansyon nan ki sa l ye. Paske prezidan Jovenel pran mesye ke l ap goumen yo kòm advèsè. Alòske mwen di Claude, prezidan, e kwa m di, m di Doktè Claude, prezidan pran moun k ap goumen anfas li yo pou advèsè, alòske moun ki anfas yo se ènmi. Advèsè a kritike sa w fè, li felisite sa w fè. Alòske nan ka Jovenel la, l ap koupe kontra, l ap retire lajan nan men moun, nèg yo pral konbine lajan an, y ap touye Jovenel si nou menm nou pa fè anyen. Li mande m sa nou ka fè. Mwen di l sa nou ka fè, estrateji, m pale avèk li, m di men sa pou nou fè, men sa n ap fè. PM Claude di, m ap rele w Rosemond. Ou konn ki, Si Claude Joseph rele m, se pandan m ap pale avèk ou a. Ou konn kilè Claude Joseph voye yon moun vin kote m? Li pa voye yon moun vin kote m pou nou anpeche yo touye Jovenel. Li lè yo fin touye Jovenel, kadav Jovenel atè, kounye a l ap prepare chèche chat pou l al pran enstale nan palè. Kounye a moun li voye kote m nan se te Ignace Saint-Fleur, direktè BMPAD. Mwen di Ignace, ale di Claude pou mwen. Otan ke m pa gon aparèy pou m pase sou tout moun pou m wè kiyès ki touye Jovenel, Rosemon Jean yo pap jwenn kolaborasyon Rosemon, paske Rosemon ap rete pou l fè rezistans, paske m te pwomèt Jovenel menm nan lanmò l, m ap sipòte l. Sa vle di kisa? Wi! Claude gen dwa pa patisipe dirèk, men Claude kwè si Jovenel mouri li pral prezidan, li kite Jovenel mouri. Men sa pa senp, paske Jovenel, sa pa osi senp, paske Claude jwe yon wòl sekirite, chèf sekirite Jovenel. Ou konn poukisa l chèf sekirite Jovenel? Le fèt ke se li ki chèf CSPN nan, le fèt ke lapolis sou kont li, le fèt ke ISP, ISGPN, tout antite palè k ap sekirize palè yo sou zòd lapolis, si yo kite touye Jovenel, se lapolis ki touye Jovenel. Dabò jodi a premye moun, tout moun sa yo teni dabò, se premye moun ke lajistis dwe teni kont de yo, se ansanm. Ou imajine w, m te genyen mesye Léon Charles, Direktè jeneral lapolis, nèg yo tèlman rekonpanse l, lè yo retire l lapolis, yo voye l nan OEA. Alòske se yon moun ki te dwe an gadavi. Ou pran mesye Frantz Elbé, ki deklare, moun ki vin touye, moun ki vin touye Jovenel yo vin dèyè minisyon nan men l. Men Frantz Elbé pa yon kwidam, pa vre? C'est un inspecteur police nationale. Yon enspektè lapolis, yo vin mande l zam pou al touye yon prezidan, prezidan an mouri. Otomatikman, sa fè enspektè a enplike nan asasina a, paske non sèlman li pa arete moun ki vin mande l zam nan, li pa denonse l tou an menm tan. Ok? Sa vle di pou mwen menm, se ansanm de eleman sa yo, tout moun sa yo, Yo kite touye Jovenel pou yo fè plezi bòs yo, yo tenu pou yo reponn. Sa vle di ke Claude vini a 20 papye, 100 papye, monitè, se pa sa, se pa sa k pwoblèm nan. Kote w te ye? Eske w pat gen lajan nan men w? Eske lapolis pat la? Wi lapolis te la. Ki moun ki te la pou te bay lòd, pou te sekirize prezidan? Se te ou. Prezidan an mouri, otomatikman Claude kondane nan kad asasina Jovenel Moïse. John Colonne Morvan ki jodi a k ap pale pou Normil Rameau kòm pòt pawòl Normil Rameau lapolis nan Kanada, te fè pati yon gang ki te rele San Presyon, Dèlma 19, e se premye moun nan gang nan ki te gen zam, John Colonne Morvan. Ò, m pa konn kòman l fè pase, jodi a m tande John Colonne Morvan Kanada, li lansè dalèt, l ap pale de gang mal. Tande! Premye nèg ki fè bandi sot vilaj de Dye vin dèlma 19 se John Colin Morvan. Men Bondye tande m. Ke sa map di la, ke m mouri ke m pa rive lakay mwen. Jodi a kòman pou m gon nèg ki direktè jeneral polis nasyonal kap trake bandi, ki gen misyon pou trake bandi, arete bandi, mennen bandi devan lajistis, epi pou son gang ki pòt pawòl li nan Kanada, John Colin Morvan ap pale. Normil Rameau konnen pi byen pase m, John Colin Morvan fèmen nan lapolis pou l te vin pou l te vin polisye, li te renmen polisye. Gon poli gen youn nan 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 nèg ki fèmen yo, ki bliye yon te ki mete yon telefòn sou yon tab l al pipi. John Colin Morvan gentan pase l pran telefòn nan. Se pou sa John Colin Morvan pa polisye jodi a. Ò se John Colin Morvan sa ki vin ap pale ki di Rosemond Jean kòm lansè dalèt, Rosemond Jean nan vòlè kay Dèlma, nan vòlè kay moun Dèlma. Mwen estime son skandal pou respè peyi a gen pou mwen, pou respè m gen pou tèt mwen, pou fanmi m, pou madanm mwen, pou pitit mwen. Nan peyi m, lè yon moun vòlè, yo leve nan nwit, yo mete moun nan nan sak, yo al jete l yon lòt kote, men fanmi sa pa gen dwa janm gen fanm nan zòn sa. Vwala ke mwen menm k ap batay pou yon ansanm de dyaspora, ke yo vòlè byen yo, epi se mwen menm John Colin Morvan mete avèk Roudy Sanon, Roudy Sanon, Si pa t gen rezo sosyo jodi a te k ap mande charite nan lari. Si pa t gen bagay sa, paske Roudy Sanon pa jounalis. Ok? Roudy Sanon ki atake m, ki di si l jwenn Rosemond Jean, l ap bat mwen. Li rele Rosemond Jean ti chyen sa. Men mwen di Roudy Sanon, pito m chyen 1000 fwa, m pa Roudy Sanon yon fwa. Paske yon chyen nan gran salon, si w konn jan w trete chyen w, se yon bagay ki gen yon gwo repitasyon. Alòske Roudy Sanon, lè yo fin mete l deyò nan radyo Ibo, si pa t genyen sa l ap fè a pou l te fè, li pa t ap gen okenn lòt altènativ. Roudy Sanon tèlman pa gen kapasite, Roudy Sanon se a Moïse Jean Charles li t ap mache. E Roudy Sanon di, yo tout sa yo fè pou l te kwè Roudy, Moïse Jean Charles se vòlè, li pa ka kwè. Men, tout sa peyi a twouve l ye jodi a, Roudy Sanon pran pòz ap pete, peze je l pou fè je l bay dlo. M ap di opinyon, se pou l ka fè views, men se pa paske l renmen pèp ayisyen. Si Roudy Sanon te renmen pèp ayisyen, se pa Moïse Jean Charles li ta pral fè alyans, li ta pral ye. Se pa Pierre Espérance yo t ap ye. Paske tout moun sa yo, se de, se moun sa yo ki fè baz, ki fè baz ki mennen nou kote nou ye a. Premye moun ki kòmanse kraze peyi a sou Jovenel Moïse, se te Moïse Jean Charles. Nou tout sonje, ki pral di, Moïse Jean Charles, nan mwen de 3 mwa, Jovenel Moïse fè 17 fot. Alòske jodi a, CPT sa ak la a pa fè okenn fot. Men, m te meprize Roudy Sanon, paske Roudy Sanon di, nenpòt kote l jwenn mwen, l ap bat mwen. Alòske mwen konnen, menm lè Roudy Sanon ta wè zonbi m nan lari, l p ap rapwoche li. M pa konn pou tout moun, men mwen, Rosemond Jean. Dayè, si yo te ka pote boure sou mwen jan yo vle, yo ta fè l deja. Yo ta kale m deja. Paske mwen m di yon nèg ou pa ka, se pa di m di w pa ka ban m kou. Men se konsekans kou a pou panse avè l. Ok. Mentnan, men sa bagay la ye men. Nou genyen madam Wa ki gon kay nan Dèlma 40 B. Li lwe kay la. Epi gon lòt moun, pandan moun nan lwe kay la, mesye dam, yo vann kay, li ale pou yo vann kay la a yon lòt moun. Lwe nèg la lwe kay madanm nan, m ap montre dokiman, paske tout sa m di mwen menm, m gen prèv. Madawa, m pa kwè kòman m ap vòlè kay yon moun, men kote l siyen pou l voye manda ban mwen, men kote, men tit, men kat li, men kat madan wa, kat kanadyèn li, li gen kay li Dèlma 40 B, y al vann kay li, epi li rele m mande m konkou pou m pèmèt li rekipere kay. Men kote nou peye, madan wa peye DGI enpo. Mentnan, sa se ekstrè dachiv tout bagay madanm nan, tit de pwopriyete l anrejistre nan DGI. Mwen rekipere kay la nan men vòlè a pou bandi, nan men bandi a pou madanm nan. Madanm nan kounye a pran kay li, men kote l siyen. Li lwe kay li, kounye a la, ki sa l fè? Mwen menm, li mete m avèk li kòm temwen pou voye se. Sa se yon dezyèm moun, sitwayen ki pèdi kay. Pari, manda Pari. Yo voye manda, mwen menm sa m fè, m konstitye avoka pou pèmèt. Ou wè kote madanm nan lwe kay la, wè. Epi kisa l mete m pou m voye je pou li? Rosemond Jean temwen. Kòman, kòman mèt kay la siyen? M vòlè kay moun yo, pa vre? M vòlè kay la. Men poutan se mwen l siyen avèk mwen kòm temwen pou la pou li. Oke? Sa se yon madanm k ap viv Kanada. Li lwe yon moun kay la pandan 6 an mèt moun nan nan kay la li pa janm peye. Lè nou voye, lè l voye jij depè, moun yo vann kay madanm nan. Non sèlman l pa peye, yo vann kay madanm nan. Dèlma 65. Kounye a sa m fè pou li? Li mande m kout men kòm sitwayen. M konstitye avoka. Li ban m manda. Mandatè l, mesye, men jijman. Jijman tribinal rann an favè moun yo. Li mande pou degèpi moun yo ki vann, ki vòlè kay madanm nan. Men manda. Men jijman. Men kote moun yo peye DGI. Ok? Lè yon moun di m yon kay pou ou, avan m akonpanye w avèk avoka, premye sa n fè, n al DGI pou n al gade èske kay la anrejistre sou non w, èske ou gen transkripsyon. Donk, èske nou wè, mesye? Kòman jodi a, m ap batay, m ap defann de moun ki gen enòm difikilte, epi pou delenkan fè konnen se Rosemon Jean, Rosemon Jean vòlè kay, Rosemon Jean vòlè kay sou Dèlma. Tout sa y ap fè a, se de bagay pou entimide m. Sa yo se jijman. Sa yo se anvlòp. W ap gade kote moun yo voye depi Kanada, wè. Kote moun yo voye adrès, voye dokiman ban mwen pou m akonpanye yo, sipòte yo. Kounye a la, sa yo fè, pou yo kapab entimide m. E sa k grav nan tout sa m ap di nou an, m gen manda, wè, manda damne kont moun ki vòlè kay. Pou fo izaj de fo. Vwala ke se mwen ki vòlè kay epi se mwen ki met manda dèyè moun sa yo ki vòlè byen moun yo. Ebyen n fè konferans lan maten an, 1 se pou nou te pote presizyon pou tout moun konnen ki konnen m te kouche, m pa abandone e pou tout moun konnen ke sa John Colin Morvan ap fè yo, yo fè l paske m atake bòs yo, m atake patwon yo. Se patwon yo k ap dechèpiye mache vòlè kay sitwayen nan Dèlma. E de moun ki nan dyaspora ki an difikilte, ki pa ka antre anndan peyi a, yo ban nou manda, e manda, ki manda yo ban mwen? Yo pa mande ban m manda pou m vann kay la, yo pa ban m manda pou m. Dayè si m rekipere kay la pou moun nan, m pa ret nan kay la mwen. Se avoka ki rekipere kay la, kenbe kay la, jiskaske l transmèt kay la a pwopriyete. Se yon fason m te vle pote klarifikasyon sa a pou tout moun konnen konba n ap mennen an, nou p ap mennen yon konba kote pou n anrichi tèt nou, men n ap mennen yon konba an fonksyon de moun ki nan dyaspora a, ke yo mete deyò nan peyi a, ki an difikilte, ki pa ka tounen nan peyi a, epi y ap deposede yo de sa yo genyen. Epi dènye pwen pou nou fini, 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2024, 2025, sa bay 4 an depi kriminèl san fwa ni lwa te met ansanm yo asasinen prezidan nou ki se Jovenel Moïse. Nou menm tankou nou di, grangou, mizè, kèlkanswa sitiyasyon, nou pa pral kolabore avèk bouwo Jovenel Moïse yo. Nou pap kolabore avèk asasen e nou pap kite grangou ni sak diri fayès fè nou trayi memwa Jovenel Moïse. Sa vle di n ap tann tout kanmarad nou yo, n ap tann tout frè nou yo de fason senbolik, menm lè n pa ka fè gwo bagay, men n ap tann nou devan kay prezidan Jovenel Moïse jou k ap 7 jiyè a. Toujou nan kad refleksyon, komemorasyon pou nou di kriminèl yo, nou p ap kouri pou yo e n ap fè rezistans jiskaske Jovenel Moïse jwenn jistis. Sou plas Sen Pyè, genyen elèv nevyèm ane fondamantal yo ki te pwofite ap enjoy yo nan okazyon dènye jou egzamen ofisyèl yo. Antouka ann al gade kòman sa te ye, lapolis edikatif te prezan pou anpeche kandida yo fè dezòd. Ou fin pale bèl bebe cheri, bèl bebe ou fin pale, ou fin pale tèt frèt. Ou fin pale bebe. Mesye, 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 nou men wap mawon men, wap byen men. Yo fè yo fè n konnen gen anpil elèv ki itilize chat GPT wi. Ah bon bon ah si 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 yo elèv yo itilize chat GPT menn leta t koz bon leta te ka bouche l bon bon premye jou a men leta chat GPT te bèbè yo voye egzamen pou li li pa pale. Chat GPT te rete bèbè premye jou a? Wi li te bèbè yo voye egzamen pou li li pa pale chak inè 30 30 minit. Li te pale elèv li te voye l pou li? Mwen menm m pa gen telefòn e kot telefòn mwen ale nan jou la. Konbyen pwen ou panse w bay pou egzamen? Mwen menm 2050 pwen m asire la pou minimòm. Donk lè nou te sou chat GPT an e lè nou ekri li pa ba nou repons? Non li silans menm li pa reponn menm menm menm.